Kòman nou ye zanmi Rapid Academia, m vrèman kontan paske nou chwazi fè wout la avèk nou, m pwofite salye nou, ou menm ki poko fè sa, tanpri al apiye sou ti klòch la pou ka resevwa tout videyo ke nou pibliye. Nan videyo sa nou pral pale de vwayaj, nou konnen gen anpil ayisyen k ap vwayaje partou dans le monde, menm si yo di ayisyen pa vwayaje, se pati yo pati, men m konnen gen anpil ayisyen k ap vwayaje ke se swa pou fè touris oubyen tou pou tounen nan peyi yo al wè fanmi yo an Ayiti. Depi w ap vwayaje, w ap pase nan èpòt oubyen ladwàn kanmenm e w ap fè fas a kesyon sa yo. Swa yon ajan dwanye, swa yon polisye. Li vrèman difisil pou pa rankontre kèlke nan kesyon sa yo ke nou genyen sou tablo a la. Vwayaje an espanyòl se viajar, viajar, vwayaje. E vèb de mouvman yo an espanyòl yo souvan swivi de prepozisyon a. Nan ka viajar, se viajar a. Donk si w ap vwayaje tèl kote, se viajar a, epi ou met non vil, peyi kote ou prale a. Gen anpil moun ki toujou di viajar en. Yo toujou itilize viajar en an espanyòl. Wi, ou ka itilize viajar en, men viajar en, se pou di nan ki mwayen de transpò w ap vwayaje. Èske w ap vwayaje nan machin, nan avyon, sou moto, ou itilize viajar en. Viajar en auto. Vwayaje nan machin. Viajar en avión. W ap vwayaje nan avyon. Viajar en moto. Viajar en tren. Men lè w itilize viajar a, e apre a ou jwenn mwayen de transpò a, se si w ap vwayaje sou cheval oubyen a pye, ou di viajar a pie o viajar a caballo. Pou tout lòt mwayen de transpò yo, ou itilize viajar en. Ann ale! Su pasaporte, billete, tarjeta de embarque. W ap jwenn kesyon sa yo lè w rive sou gichè, lè w pral tcheke pou vwayaje. Y ap mande w paspò w, biyè, tarjeta de embarque. Ou pa ka pa jwenn kesyon sa. Jeneralman, moun nan toujou mete por favor dèyè l e li toujou vouvwaye w paske li pa konnen w, li pa zanmi w. W ap toujou jwenn su olye w jwenn tu, pa egzanp. ¿Cuánto pesa su maleta? Malèt oubyen ekipaje. Ekipaje se tout bagay ke w pote. ¿Cuánto pesa su maleta? Nou konnen liy avyon yo ba w kantite pwa ke w ka met, ou ka pote gratis. Gen k bay 30, gen k bay 25, gen k bay 40, sa depan de nan ki liy w ap vwayaje. ¿Cuánto pesa su maleta o su equipaje? Lè yo fin peze l, yo ka di w si l peze twòp oubyen si l peze mwens. Pesa más de, met kantite kilo a, 40 kilo, 30 kilo, 50 kilo. Oubyen pesa menos de, pesa menos de, epi mete kantite kilo a. Men si malèt ou pote a, li peze twòp, yo ka fè w peye pou pwa ke l genyen anplis la. Necesita llevar equipaje extra? Èske ou vle pote bagay anplis? Èske se yon sèl malèt ou genyen? Èske se de? Tiene solo una maleta? Donk kesyon sa yo, ou ka fè fas avè yo. Kounye a, si malèt ou a gen twòp bagay ladan l, ou ka poze kesyon, ¿Cuánto cobran por exceso de equipaje o por kilo extra? Si m pot twòp bagay nan malèt la, malèt la peze twòp, konbyen ou pral chaje m pou chak kilo yo? Sa pral depan de liy lan toujou, chak liy gen tarif yo, gen pwa pa yo. El peso máximo permitido es. El peso máximo permitido es. Donk, maksimòm pwa yo pèmèt ou pote se, epi met kantite a, 30, 35, 40, enfòmasyon sa yo, yo kapab toujou ba ou yo anndan èpòt la. Lè w ateri nan peyi a, ou pral fè fas a jan de kesyon sa yo kounye a. Gen dwa se yon polisye ki resevwa w, gen dwa se yon ajan dwanye, sa pral depan de ki peyi, kòman yo administre bagay yo. De dónde viene? Ki kote w soti? A dónde va? Dónde se aloja o dónde se va a alojar? Ki kote w soti? Ki kote w prale? Ki kote w ap dòmi? Ki kote w ap ye pandan w nan peyi a? Yo vengo de, epi w met non peyi a. Ya? Voy a, yo voy a tal ciudad. Yo voy a, ou mete non vil ou prale a. ¿Dónde se aloja? Donde un amigo, en un hotel. Ou gon pakèt repons ke w ka bay, sa depan. ¿Cuál es el motivo de su viaje? ¿Cuál es el motivo de su viaje? Ou kapab di tou, ¿cuál es el propósito de su viaje oubyen de su visita? ¿Cuál es el motivo, el propósito de su viaje o de su visita? Nan ki objektif ou vizite peyi a? Hein? Ki objektif vizit ou a? Poukisa w vini? Yo estoy de vacaciones, vengo a visitar un amigo. Ou plen bagay ou ka di. ¿Cuánto tiempo piensa quedarse? ¿Cuánto tiempo piensa quedarse? Konbyen tan w ap fè nan peyi a? Yo voy a estar unos 15 días, dos semanas, tres semanas, un mes. ¿Tiene algo que declarar? Èske w gon bagay nan malèt ou ke ou vle deklare, ke si w pote l fòk ou deklare l? ¿Usted mismo ha hecho su equipaje? Jeneralman, lè ladwàn kenbe w oubyen lapolis, y ap verifye malèt ou, yo toujou poze w kesyon sa yo. ¿Usted mismo ha hecho su equipaje? Paske lè yo jwenn yon seri de bagay ilisit nan malèt moun nan, li konn di se pa li ki te fè malèt la, gendwa se moun nan ki mete l ladan l. Donk, entèlijamman, yo toujou poze w jan de kesyon sa yo. Èske se menm ou menm ki fè malèt ou? Sí. ¿Alguien le ha entregado algo para llevar? Èske w pote yon bagay pou yon moun? Èske gen yon moun ki ba w yon bagay pou pote pou li? Abra su maleta, por favor. Abra su maleta, por favor. Yo gen dwa fè se ou ki ouvè malèt la, ki retire bagay ki anndan l yo konsa tou. Gen dwa se ajan ki ouvè malèt la, epi ki verifye tout bagay yo pou kont li. ¿Cuánto dinero trae? Gen anpil peyi pou ale ladan yo, yo egzije w yon kantite lajan. Si ou di se touris ou ye, donk fòk ou gen yon kantite kòb nan men w pou ka pwouve ke w se touris. Yo tengo tal cantidad de dinero, 1000, 2000, 3000, 500. ¿Tiene su pasaje de vuelta? Si w se touris, fò w gen biyè ale retou. Biyè ale retou se ida y vuelta. Ida y vuelta. Èske w gen biyè ale retou? Amwenske de peyi w ye a, ou prale nan yon lòt peyi avan w retounen nan peyi ke w te soti a. Men si se pa sa, ou sipoze gen tikè ale retou nan men w. Se tout sa n te pote pou ou nan videyo sa. Pa bliye abòne ak chanèl nou an, kòmante, like, pataje. Si w gen kesyon oubyen si w wè gen kèk bagay nou pa di nan videyo sa tou, men w twouve ki enteresan, kite l nan yon kòmantè. Nou te kontan avè w, n ap rewè nan yon lòt videyo.